Mon pè, silvouplè, silvouplè, priye pou mwen pou m ka kite pèlen. Sabrina, ou genlè gon gwo pwoblèm pitit, esplike m non. Mon pè, ede m, papa m di l ap touye m si m pa kite pèlen nan semèn nan. Kòman papa w di w s on pèlen an Sabrina? Te kwè m wè se yon timoun ou ye. Li te kenbe m avèk yon ti gason lakay la, li fou m 3 kout sentiwon nan po tèt. Ebyen Sabrina, si w al nan ti gason sa pa vle di w pèlen pou sa. Menm mwen menm la si w ta ban m on bagay li t ap fè m byen. Nono gad on sezisman. Oh mon pè ou fè m sezi, te kwè yo di nou pa konn fè jan de bagay sa yo. Pèp ayisyen nou pral kriye. Ahh sa vle di ou panse nou pa konn fè bagay sa yo. Ebyen kòmanse apiye w non Sabrina mwen pral ba w plezi wi. Mon pè tonnè kraze m depi w manyen m m ap rele anmwe pou ou. Avantay mwen genyen tout pòt fèmen pa gen moun k ap tande w. Ou mèt kòmanse rele anmwe. Men kote lameri? Papa, si m ta ansent èske w ap mete m deyò nan kay la? Talè talè, pa vin kòmanse ranse la non, wè si w ansent, kote w ranmase zo la lè w pral ponn li. Ala vye cho sa papa. Non papa mwen pa ansent non. Manman! Wi Natacha, kisa w genyen pitit mwen? Pèp ayisyen nou pral kriye. Manman! E pa mwen menm non, si tankou pa egzanp yon moun ap krache souvan, èske li ansent? Oh! Poukisa kalte kesyon sa menm pitit fi m? Cheri pa okipe ti malandrinèz la tande. Ou wè Natacha, si w ansent fè m konnen pou m mete w deyò nan kay la paske m p ap sipòte w isi a. Papa te kwè m di w m pa ansent oh oh. Wi, yo koke yo mètdam. Bon cheri li di w li pa ansent, sa w gen nan kò tifi a la? Wi manman m di l m pa ansent non, si w wè vant mwen kòmanse gwo, e mayi moulen yèswa a ki gonfle m wi. Manman, yo di m ou te ede sè w la jete yon timoun. Ou pa montre m fè remèd sa a. Men cheri vin pouse m on kout po dlo nan figi m non avan m pèdi bon sans mwen m rache tout dan nan figi Natacha. Natacha pa okipe moun tande, vin ede m prepare manje a pito pitit. Oh manman m pa ka pran sant grès k ap fri a non, li fè m gen tèt vire. Oh papa pa mete m deyò nan kay la, mwen pa pral nan ti gason ankò non. Èske nou wè koze? Non, ou p ap rete isi a. Ou fin ba vakabon ansent ou, kounye a w ap vin radada la. Pèp ayisyen nou pral kriye. Papa ou fè kòmsi ansent dezonè, poutan e ou k te gwòs manman m. Cheri sa w gen nan kò tifi a deyò an la, vye papa mangouyan. Cheri, pa enkyete w, ou mèt kite m jere bagay sa yo. Epi ou menm Natacha, mete w deyò nan kay la. Sa m te fè pou sa tou? Mwen pral lakay mennaj mwen. Kounya l ap dòmi dèyè do m. Nenpòt lè m bezwen bagay la m ap jwenn li. Ala vye cho sa papa. Ki bagay an e dèyè do gason bezwen dòmi? Bon oke. Espri ti pèlen, soti! Oh papa, e pitit fi w, sa w renmen anpil la wi. Oh, gad lavi. Fèmen dan w, mwen santi premye kou a mal pati. Epi ranje kò wi, nan non Granmèt la, espri cholin, espri ti pèlinaw, espri renmen ti loulout, soti! Men cheri, sispann leve zago sou tifi a non. E jodi a w chonje Granmèt la te egziste? Manman, li fou m de kalòt, epoutan mwen di l mwen pa ansent non. Wi Natacha, fò ta rele manman w vre, e menm sitirèz la. Kounye a imajine w vye vakabon yo bay pou Love a fin kraze w, apre sa l ap fè djòlè bay zanmi l. Natacha fè mwen rale grèf la, pou mwen li fè ti bèf la, gon jan pou l ban m plezi li renmen lè m jwe nan ti jwèt la. Oh non cheri, Love pa sanble moun konsa. Epi tou tifi a di w li pa ansent, kite l an repo l. Non cheri, se pa sèlman ansent lan ki pwoblèm. Imajine w nou gen bèl pitit fi sa, epi pou l ap depale anba vakabon. Sa pa ladan l, sa pa ladan l. Oh non papa mwen pap depale non, Lè n t ap fè l la te gen moun nan kay la mwen pa t ka fè bri. Men kote lameri?